Edelson, lonje w te vòt bay manman, lonje w te vòt bay papa, kounya ou menm ou pral chwazi. Wi, ok. Mèsi manman. Mèsi manman. Mèsi papa. Mèsi pitit gason m. Manman lonje, mèsi. Oh, wè Nelson jan. Nelson. E pou de moun ye, Nelson. Nelson pa lage kòmsi kòl la te you know. Nelson lage, Nelson. Ou manke ti imaj li. Ok, alò, nou di bonjou, bonswa tout depann de kilè petèt moun pral gad videyo sa. Jan nou te anonse l, se transparans nan fondasyon an. E jodi a nou ansanm avèk e manman e ni papa Nelson. E jan nou te di l la, Nelson se anbasadè Sendwave, nou ka wè sa. E kado sa se pa mwen k ap bay li, se pa fondasyon k bay manman, se Delson, se travay Delson, ankadreman nou ba li ki fè li benefisye sa jodi a. Alò Delson pral remèt ansanm avèk papa l yo chak yon telefòn Android, yon Motorola, epi l ap remèt yo yon anvlòp pou papa a, manman an ka degaje yo. Sa vle di, se sa k lavi a. A laj sa Delson genyen an, li kòmanse ka lonje men bay manman l a papa l. E nou menm nan fondasyon an, m t ap santi m pa t ap oke. Si m estime ke se vre Delson fò l al lekòl, se vre l gen yon pakèt depans pèsonèl, Delson nou gen lopital pou li souvan, men nou te met sou ke manman an, papa a, li patisipe nan sa. Men Delson, lonje w te vòt bay manman, lonje w te vòt bay papa, kounya ou menm ou pral chwazi. Wi, ok. Mèsi manman. Mèsi manman. Mèsi papa. Mèsi pitit gason m. Manman lonje, mèsi. Oh, wè Nelson jan. Nelson. E pou de moun ye, Nelson. Nelson pa lage kòmsi kòl la te you know. Nelson lage, Nelson. Ou manke ti imaj li. Antouka, m pa konn si papa oubyen manman bon, de mo. Li te gen yon mo. Wi. Bon, m ta di, mwen m salye nou an premye, e konsa tou, m remèsye nou anpil. Sa ke m remèsye nou anpil, nou pwoteje pitit la pou mwen e tou, m rankontre ansanm avèk li, mèsi nou anpil, pou Bondye toujou ba nou aktivite, pou Bondye toujou kouvri li avèk dra di Sentespri li a pou pa kite anyen mal rive nou, e nou remèsye tout moun ki sipòte e Jinelson Jean pou nou, e nou salye e frè Andy tou, nou di w anpil mèsi. Nou salye frè Luckson, nou salye Alò, tout staff la. Tout le staff la nèt. An jeneralman, nou mèsi nou anpil. Bon kouray, kenbe fèm pa lage. Dakò. Nou gen papa ki Bon, nou salye Papa Bondye ki nan syèl la ki gen tout pouvwa, nou di Bondye anpil mèsi. E nou salye frè Delson, nou salye frè Luckson, Luckson, nou salye frè Andy, nou salye tout zanmi, tout sosyete, popilasyon an. An jeneral, nou salye tout sa ki Okazini, o Kanada, an Frans, tout kote ki rekonèt, ebyen, nou salye tout moun sa yo an jeneral, ebyen, ki fè Bondye te reprezante nou kòm yon moun ki genyen yon lafwa diferan, ki te resevwa pitit la nan lari pou mwen, ebyen, ki pa t kite l pase mizè, paske nou pa t konnen fanmi ni, men Bondye menm te gentan konnen. Men se lafwa ki fè l. Gen yon vèsè ki di, lafwa se yon fèm kwayans, yon fèm asirans. Ebyen, m te konfye nan Bondye, Bondye pa t ap kite pitit sa a pase mal. Ebyen, mezanmi, mwen menm m pa gen lajan ase, m pa gen lò, m pa gen anyen pou m di nou, men m remèt nou nan de pla men Papa Bondye nou tout an jeneral ki pwoteje pitit sa a pou mwen an, ki pran pasyans avè l jis jodi a m kapab wè l. Mwen, se pa mwen menm ki kapab te la, men se Bondye ki kapab. Ebyen, m di Bondye mèsi. Pou Papa Bondye ba nou fòs, frè Luckson, frè Andy, frè Maj, Lekout, an jeneral, madanm, pitit, fanmi. Menm jan nou pwoteje pitit pa m nan, m mande Bondye pou Bondye kouvri nou avèk dra di Sentespri, pou vlope nou anba zèl nou, pou pwoteje nou devan mechan, devan move bouch malpalan, paske mechan pa vle wè nou. Men nou kwè devan Bondye pa gen anyen ki enposib, tout bagay posib. Mezanmi, m pral deplase. Pitit sa ki rele m la jodi a, se pa rapò lafwa pa nou avèk lafwa zèv Bondye, avèk zèv li, paske li te konn manman te pase mizè avè l, papa te pase mizè avè l, malgre nou te yon kote nou pa t kapab wè l, nou t ap senyen nan san, men li t ap senyen tou. Jodi a, li demoutre nou, li te sansiblite. Enben, mezanmi, mwen menm kado sa li fè m nan se pa mwen menm m pa konnen ki kote kado a te sòti, men Bondye menm te gentan konnen. Men pandan l ap travay, mwen menm pa t avè l, manman pa t avè l, men Bondye t avè l. Se Bondye ki te ba li fòs, se Bondye ki te ba li kouraj. Enben, m mande Papa Bondye pou Bondye ba li fòs, ba li kouraj. Nou di Bondye anpil mèsi pou Bondye toujou ankonpaye l, pa kite mechan fiske l, pa kite move je wè li, kote li nan men sèvitè yo, pou li konprann yo se yon papa pou li, li, pou papa yo konprann yo se yon pitit pou li, e yo deja konnen kote paran ye, an kalite pou Bondye fè nou an kontak a telefòn, nenpòt sikonstans sa genyen pou nou kapab akonpaye sèvitè yo, antanke papa, paske mwen menm kounya la, mwen mèt di mwen m se yon vwazen pou pitit la, men men papa yo. Apre Bondye, nou resevwa sa. Nou di Bondye anpil mèsi, ebyen nou pral deplase. Nou menm nou pap sèvi depan de tèt nou. Tout moun ki ansanm avèk nou yo. Yo bay tèt yo pwoblèm, men m kwè Bondye pap kite yo defayi. Nou pral deplase, pa sou kont pa nou nou pral deplase. Nou pral deplase sou kont Papa Bondye nan syèl la ki gen tout pouvwa. Nou pral deplase, nou mande Bondye ouvè chemen pou nou, pou anvwaye tout mechan, tout pèsekisyon ki ta vle tante nou, epi pou Papa Bondye kite nou nan, n ap kite nou nan de pla men Papa Bondye, pou Bondye kouvri nou, pou Bondye egzante tout pèsekisyon ki ta vle tante nou. Pou Papa Bondye fè nou viv an gras, an sajès, an benediksyon, kè poze, depi o kòmansman pou jiska lafen. Yes, kounye a, Nelson, èske pa gon mo ou vle di, e avèk presizeman, ann di Sendwave, paske se Sendwave ki sponsorize w, kisa w vle di, e avèk, e ou wè ou menm jodi a, ki ap sipòte manman w, a papa. Mwen ap di tout moun mèsi, tout moun nèt an jeneral, premyèman m ap di Bondye anpil mèsi. Mwen ap di Sendwave anpil mèsi pou sa l fè e li ap kontinye fè. Mwen, a tout moun yo te wè mwen t ap bay plezi sou rezo, mwen te gen manman, mwen te gen papa. M ap di Bondye mèsi, manman, papa m pa kite lougawou manje m. Premyèman, m ap di papa Andy Paulus anpil mèsi. M ap di Fondasyon Felson Zòn pa fè moun anpil mèsi, tout ekip la anpil mèsi. Mwen p ap sèlman sifi pou m di nou mèsi, men Bondye sèlman ap di nou mèsi a, epi Bondye ap pwoteje nou nan tout sa n ap fè. Mwen di tout moun ki ap gade nou la anpil mèsi, ke Bondye pase jounen avè nou. Yes, kounya la a Delson, ann di manman w gon telefòn, papa w gon telefòn, e ou ka pale avè yo piske yo gen anvlòp, gras a Sendwave. Kounya se ou n pral ba yon telefòn epi w ka pale avè yo. E w ap kontan? Wi. Dakò. Mèsi chak grenn moun, se te yon plezi. Mèsi avèk Andy Bondye, mèsi avèk tout ekip mwen an, solid, Maj, Likou, Sonsonn, e Toubèn, Kanowa. E kolaboratè yo, nou gen pastè Serge, pastè Benson, e san konte yon pakèt lòt non m pa site, alò madanm mwen tou. E epi nou gen ansanm avè nou tou Andy, Jim Studio, se premye gwoup moun ki te jwenn Delson, ki remèt mwen menm Delson jodi a. E wè pwomès sa li respekte. E m te di, depi se bagay ki gen rapò a Delson, m p ap fè anyen san Andy, Andy avè m la, Jim Studio, paske se li menm ki te ban m Delson, e jodi a m kwè Andy ap di tèt monchè m pa regrèt. Amen. Ou konprann? Gen menm moun ki te ka toujou kòmsi pran kòb Delson nan, envesti nan fim nan. Men lè manman an patisipe ladan l, sa moutre sètènman. Ou konprann? Manman an fyè de pitit li. Mèsi ou menm tou ki nan dyaspora, e gwoup e sipò zòn ma fè moun ki gen Blandy nan e ki ap jere l pou nou san n pa ka site. Alò, gon pakèt non n ta dwe site men tan an piti. Mèsi anpil, kontinye sipòte nou. E m swete Bondye kontinye beni nou. Ta.